Bonjou, bonswa mes amours, kòman nou ye? Se Samy Dorothy ki antre lakay ou back ak yon nouvèl videyo. Ou menm ki poko abòne avèk chanèl la, nap envite w kapab abòne avèk chanèl la, envite yon zanmi w, yon fanmi w kapab abòne avèk chanèl Samy an. Nou pa fè ni 2 ni 3, dèfwa nou rezime feyton e konsa tou nou pote 100 pou 100 pou ou natirèl, remèd natirèl pou ou kap ede nou mèdam. Mwen pote ni pou gason, mwen pote ni pou medam yo tou. E jis avan ke mwen kontinye avèk videyo a, map salye tout ansyen abòne m yo e nouvo abòne m yo kap fè aparisyon yo sou chanèl la, nou swete w byenveni. Depi w tonbe sou platfòm Samy an, premyèman ou tonbe sou videyo a, ou like, dezyèmman ou subscribe oubyen abòne, twazyèmman ou kite yon kòmantè, kòmantè sa ke ou kite a, pou w kapab ankouraje m pou travay sa ke m ap fè a. Se sèl fason nou kapab ede m avanse e pataje videyo m yo avèk yon zanmi w, yon fanmi w kapab vin enjoy ansanm avèk mwen. Jan ke n ap gade an guys, nou wè ke tout moun konnen engredyan sa ke mwen pral pale de li a ki se jiròf. Jiròf la, menm timoun piti k ap rale, kapab, si nou mete engredyan sa devan li kapab di w sa rele jiròf. Poukisa jiròf la bon mes amours? Jiròf la bon, ou kapab, si w vle ke ou kapab fè yon tizàn ansanm avèk li, sa pral depan si ke w vle tou ou bouri l. Poukisa li bon mes amours? Jiròf la li menm li bon pou lè ke w ap pipi, ou wè pipi w voye sant. Lè w ap pipi, tankou lò ke ou fin pipi, ou wè pipi a voye sant, se ke ou fè enfeksyon irinè. Lè ke ou pipi, ou wè pipi ou voye sant, ou menm, ou menm ki mèt pipi ou pa ka sipòte, se ke la ou gentan konnen ke ou fè enfeksyon irinè. Yon lòt bagay ke li bon ankò, si ke ou wè ou gen règ ou, lè ke ou gen règ ou, ou wè règ ou santi, e san an santi, oubyen san an voye move sant. Lè ke ou mete kotèks la, gen medam ki se kotèks yo mete, mwen konnen gen lòt moun tou, se twal blan ke yo toujou itilize, oubyen tou genyen ki konn itilize twal nwa. Pandan ke m ap fè yon ti kanpe sou twal nwa a, twal nwa a, mes amours, nou wè de nos jours, nou wè medam yo pa itilize twal ankò, yo plis itilize kotèks. Lè yon moun ou gen règ ou, ou itilize twal nwa, se ke li vrèman bon. Lè ke ou mete se twal nwa a, li rale fredi, twal nwa a li menm, li rale fredi. Fredi ke ou gen an dèfwa lè moun yo gen gwo doulè lè yo gen règ yo, se fredi ki konn fè koz moun sa a ap plenyen ansanm avèk doulè, ki konn pèmèt li ke l pa ka sipòte, se konprime pou l ap achte pou koupe doulè règ sa. Men, sa ke m te kapab konseye w tou, si ou menm ki gen vant fè mal lò ke lè ke w gen règ ou tou, ou kapab itilize twal nwa, itilize twal nwa chak ke w gen règ ou, menm ou menm w ap wè sa, lè ke ou itilize twal nwa a, twal nwa ap rale fredi a tou vèt, lè w ap lave twal sa, w ap wè li bay yon dlo vèt, li bay yon dlo vèt, se fredi a twal nwa rale. Ok, nou p ap rete anpil de sa, paske nou pa fin pale de sa, nou vin pale de jiròf la. Epi si ou menm tou, si ke ou gen règ ou, ou wè règ ou, li voye lè w gen san an, epi li voye sant, malgre ou mete kotèks ou benyen, ou apèn dwa fin benyen, ou mete kotèks, epi san ap vide, ou wè li ba w sant, konnen ke ou fè enfeksyon, ou fè enfeksyon nan san. Epi ankò, li bon ankò, ou menm medam ki gen dwa, kòm abitid tout medam, depi ke mwen nou fin benyen, n ap benyen, nou retire kilòt nou, se pou nou toujou pran sant kilòt nou. Depi nou wè li bay movèz odè, konnen ke nou fè enfeksyon. Kòman ke w pral trete enfeksyon sa? W ap bezwen dlo trete. W ap bezwen dlo trete, epi w ap bezwen yon 4 tas dlo trete, epi w bezwen 10 grenn de jiròf, ou mete yo bouri. Lè ke w mete dlo ansanm avèk jiròf la bouri, w ap bwè yon tas, w ap bwè yon tas, epi rès lan, epi w ap fè twalèt ou ansanm avèk li. Ou ka fè sa 3 fwa pa jou. Si ke ou gen tan, ou kapab fè l 3 fwa pa jou. Si ke ou pa gen tan, ou kapab fè l 2 fwa pa jou, maten epi aprè midi, sa pral depann nan lè ke w ap benyen. Men sa ke mwen te kapab di nou ankò, mes amours, si ke w pa gen tan, ou gen dwa fè yon kantite epi w mete nan frijidè, epi chak w ap itilize l, ou rechofe, ou bwè yon tas, lè fini ke rès la ou fè twalèt ansanm avèk li. Se yon remèd ki vrèman, mes amours, ki vrèman bon anpil anpil, li efikas. Mwen konseye nou al eseye l, mes amours, epi nou kapab vin kòmante pou nou di ki solisyon ke nou jwenn ansanm avèk remèd natirèl sa ke m pote pou nou jodi a. Mwen di nou mèsi anpil, mes amours, mèsi anpil. Envite zanmi w, fanmi w kapab abòne avèk chanèl la. Se tout ti detay sa yo ke m te pote pou nou sou jiwòf la, mes amours, kòman ke nou kapab fè l. Pa neglije, mes amours, se mèt kò ki veye kò. Depi nou te pran ti sant lan, se pou nou menm ki pou fè remèd ansanm avèk pou l pa ba nou pwoblèm pi devan. Tchaw, tchaw, se tout ti rezime sa yo m te pote pou nou, mes amours.